M panse ke Gazzman fè yon move chwa lè li chwazi atake Anie Alerte. Paske ou pa de nivo pou w ta vin rantre nan yon polemik avèk Anie Alerte. Se pa ke antanke atis nou pa ta fè ti djim non. Men kontèks lan, nan fason ke l vin fèt lan, li vin kòmsi kreye yon zigzani. Paske lè n te alèz lan, ou pa t konn fè l. Lè ke nou pa t genyen ti grensman de dan, ou pa t konn fè l. Donk, kounye a la, nan moman Ti Michel pa nan djaz ou, li ap fonksyone avèk Zile an, se nan peryòd sa ou chwazi pou w ap vin, pou w ap vin teke fawouch sou Annie. Ebyen, medam e mesye, se yon, nou kapab di challenge ke tout moun ap ret swiv. Anpil lòt konfrè rale zòrèy Gazzman pou mande Gazzman rekile. Kote l ap fouye kò l lan, li pa sanble li. Li pa sanble li. E ke lese Anie Alerte jere kòz li avèk RJ Band, jere kòz li avèk mesye dam yo, duo an. E ou menm se ale ou prale, ou fin fè tout sa ou te gen pou fè deja. Ti Michel te nan men w, li pa nan men w ankò, li al jwenn Zile an. Donk, si te gon bagay administrativman pou nou te fè, nou pa fè li, se pa kounye a pou vin ap tire pwent sou Anie Alerte. Donk, yo rale zòrèy Gazzman an se sans. E nou pa konnen kisa li pral deside. Men, sa nou konnen, Anie Alerte, kòm moun ke nou konnen ki pa pran presyon, ki p ap bese lèbra, nou mèt asire nou ke Anie ap bay Gazzman yon ti tap. L ap bay Gazzman yon ti tap paske li gen dosye nan men l, li gen done nan men l. M p ap di dosye non, li gen done nan men l. Li genyen de bagay nan men l ki kapab fè ke li tape Gazzman. E nòmalman, l ap bay Gazzman yon frap. L ap bay Gazzman yon frap pou moutre Gazzman ke Zile an pa pitimi Sengadò, ou pa ka pote boure sou li nenpòt ki jan, ou oblije ranmase karaktè w pou w fè afè w an granmoun. Anie Alerte p ap kite sa pase konsa, pou l pa rekadre Gazzman, fè ke Gazzman, ebyen, konnen ke ou se yon lejand, gon fason pou jere kesyon administrasyon. Paske sa kapab vin lese a dezire ke ou jalou de Ti Michel, ou pa t panse ke Ti Michel te gen dwa fè w sa. Donk, ou gen dwa twouve ke ou estomake pou wè Ti Michel nan Zile an ap byen pase, paske l ap byen pase vre. Ti Michel ap byen doze Zile an wi, paske swing misye yo byen pase. Swing Ti Michel byen pase nan djaz la. Ou santi djaz la gen ren. Djaz la gen ren, yon ban dèyè ki solid, avèk yon maestro ki hors pair. E donk, ba yo pa gen jwèt ladann. Pa gen jwèt ladann. Donk, Zile an, nan fòma li ye an, se yon djaz ki ranpli fòmilè, tout fòmilè yo pou kanpe devan nenpòt djaz. Gason ki gen la. E pa mande Bondye, Anie Alerte ta foure on liy van nan djaz sa, bon, manman pitit, mare ren, e, match fini. E konesan Anie Alerte, e de pa foug li, de enèji, de pa enèji li, yon moun ki enprevizib, ou dwa yon bon lè, ou dwa yon bon lè l rete la frè m, li foure yon liy van nan djaz la, dwa li te l foure yon liy van nan djaz la. Lè sa, pa gen moun k ap ka kenbe djaz sa. Pa gen moun k ap ka kenbe djaz sa. Lè sa, ou p ap kapab mete l nan ran djaz ki yo menm pa kanpe sou anyen, oubyen ou mete l o segon ran kòm djaz fanm. Epi ou mete l o segon ran kòm djaz fanm. Ou p ap kapab. Deja jan l ye an la, ou deja pa ka twò mete l nan yon kategori fanm, paske jan djaz la konfigire l lan, s on djaz ki ba ou yon sinyal ke yo pa vin regle koze fanm, yo vin regle koze djaz solid ki vin jwe konpa dirèk. Donk, m panse ke Gazzman, dosye sa, rantre nan yon polemik avèk Anie Alerte pou yon kesyon de Ti Michel, pa gen kenn sans. Pa gen kenn sans. E paske Zile an se yon jèn djaz, se pa atak ou pral fè sou li yo la ki pral vin fè l yon bagay. Zile deja sa li ye a. Zile deja ranmase eskanp figi l, li deja, ebyen, mete anprent li nan biznis lan. Donk, plas li an, li gentan konstwi l. Se pa ba li yo ba li l, se li menm ki konstwi plas li. Li kreye yon plas, li chita ladan l, e kounye a la li ap egzèse filozofi djaz li, konsepsyon djaz li de milye an, li ap avanse e li ap vrèman pote fwi. Li ap pote fwi. Donk, w ap bay yon atak gratwi la. W ap bay yon atak gratwi ki vrèman pa genyen okenn sans. Vrèman pa genyen okenn sans. Donk, rantre nan yon polemik avèk Zile an, kisa l pral pote pou Disip? Kisa l pral pote pou Disip? M pa rete kwè ke l pral pote grann choz pou Disip. Paske Disip nan wout li, Disip ap fè l, ou menm ou se yon lejand, ou deja fè tout sa w te gen pou fè deja nan biznis lan, ou pa gen anyen ankò ou pral pwouve la. Pa gen anyen ankò ou pral pwouve la. Donk se rete nan kwen ou travay. Si son pwoblèm ou genyen avèk djaz la paske Ti Michel ladann, jere sa an apate, moun pa bezwen konnen. Moun pa bezwen konnen ke w gen yon pwoblèm ansanm avèk Zile. Jere sa w gen pou jere avèk Zile, ki ap fè sans. Èske nou konprann? Donk, jan lòt konfrè di li, ke Gazzman oubyen staff management ki ansanm avèk Gazzman k ap jere Disip, rale zòrèy Gazzman fè ke Gazzy reprann fòm ni e kontinye wout li, piske deja melomàn yo ap tann yon albòm nan men l depi kòmansman, depi fen ane 2025, yo te deja anonse yon albòm k ap soti pou mwa avril lan, k ap soti pou mwa avril lan, bon, men nou deja la nan plen kè mwa avril lan la, pa gen okenn albòm ki soti, e gran piblik la ap tann, gran piblik la ap tann ou, e donk m panse ke se sa li dwe ye, se sa li dwe ye, ou oblije kòmsi rete fokis sou sa ki konsène w ke w ap chèche la petite bête avèk d'autres artistes ki te nan sen ou, ki te konn ap kotwaye ou, ki gen respè pou ou. Donk, m panse ke grand chanteur que vous êtes, trè enpòtan pou ebyen nou pa rantre nan yon polemik steril ki p ap debouche vrèman. avèk anyen. Li p ap debouche avèk anyen.